Gen yon enpòtan update ki fèt sou pwogram imanitè gouvènman ameriken an. Nou vin pote enfòmasyon sa yo ba ou paske nou konnen ou toujou renmen tande enfòmasyon sa yo. E Desti Motivasyon TV toujou tyen aske nou kenbe w enfòme sou tout sa k ap pase nan pwogram imanitè gouvènman ameriken an. Ebyen, gen yon enpòtan update, yon gwo update ki fèt sou pwogram sa a. Byen rapid, nou pote videyo sa pou ou pou nou kapab kenbe w enfòme, pou w toujou konnen kisa k ap pase nan pwogram sa a, pou w pa gen kè sote lè ke ou rive nan ka sa a. Nou pote tout detay pou ou, tout enfòmasyon pou ou sou dosye pwogram sa a. E ou menm, si se pou la premyè fwa w ap gade yon videyo sou chanèl sa a, nou ankouraje w abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, like, kòmante epi pataje videyo sa a. Gen yon gwo update ki fèt sou pwogram imanitè gouvènman ameriken an. Nou vin pale w de update sa a, nou vin pale w de mizajou sa a ki fèt sou pwogram sa a, nou vin ede w konprann pwosesis lan pi byen e mizajou sa a li konsène ni sponsò a, li konsène ni benefisyè la. Nou konnen w ap bezwen enfòmasyon sa yo, nou vin pataje ansanm avèk ou e ou menm pa kenbe l pou kò w, pataje l avèk yon lòt moun. Update ki fèt sou pwogram imanitè gouvènman ameriken an, nou sot di w ke li konsène ni sponsò a e ni benefisyè la. Ann pale pou sponsò a avan. Yon sponsò ki deside aplike pou yon moun nan pwogram imanitè gouvènman ameriken an, si ke moun sa a li se yon minè, sètadi li gen pi piti ke 18 an, ebyen, jan l te konn fèt deja a, sponsò a te kapab enskri moun sa a nan pwogram sa a avèk pwòp imèl li. Ebyen, gen yon update ki fèt sou pwogram sa a, se ke sponsò la, li pa kapab aplike pou yon timoun ki genyen pi piti ke 18 an sou pwòp imèl pa li. Ebyen, timoun sa a, sponsò a ap bezwen aplike pou yon granmoun, swa pou paran l, paran l, sètadi pou manman l oubyen papa l, oubyen li kapab aplike pou yon gadyen. Gadyen an se pa nenpòt moun kòmsi ou ta ka di ki responsab timoun sa a. Gadyen an se yon moun ki ap genyen de papye ki legal nan men l ki ap pwouve ke se li menm ki responsab timoun sa a. Kounya la vin gen plis kontwòl, plis sekirite nan dosye a. Sètadi, sponsò a li pa kapab aplike pou yon timoun ki gen pi piti ke 18 an nan pwogram sa a san ke li pa aplike pou yon moun ki legal pou vwayaje avèk timoun sa a. Li kapab manman timoun sa a, li kapab papa timoun sa a, e li kapab tou yon gadyen. Gadyen an se yon moun ki gen manda e ki gen de prèv tanjib, de papye ki di ke se li menm ki responsab timoun sa a. Kounya la, sa ki konsène benefisyè la, lè ke timoun sa a li apwouve, menm jan gadyen an oubyen paran timoun sa a li apwouve, benefisyè la, li p ap bezwen kreye yon account USCIS pou timoun sa a tou. Lè ke w al eseye kreye yon account USCIS pou timoun sa a pou w ranpli dosye l, e l ap ba ou yon mesaj konsa. Jan w ap gade mesaj la nan ekran an. N ap di l e n ap rezime l pou ou kisa ke mesaj sa li di. Kisa li di? Yon timoun ki gen pi piti ke 18 an, li pa kapab genyen kont USCIS li pou ranpli dosye l. Timoun sa a, l ap rantre nan espas member group gadyen an oubyen paran li. Yon timoun ki gen pi piti ke 18 an, li pa kapab ranpli dosye l nan USCIS avèk pwòp kont li. Timoun sa a, y ap mete li nan espas ki rezève pou member group la, ki se gwoup de vwayaj la. Gwoup sa a, l ap konsène paran timoun sa a, swa manman l oubyen papa l, oubyen gadyen an. Kisa nou vle di pa la? Pa bliye nou sot di w ke timoun nan li gen pi piti ke 18 an, li pa kapab gen yon kont USCIS pou kont pa li. Se update sa a, se mizajou sa ki fèt sou pwogram sa a, e yon moun ki vle vwayaje ak yon timoun nan pwogram imanitè gouvènman ameriken an, pou le moman, apati de update sa a, l ap genyen pou li enskri timoun sa a nan gwoup de vwayaj li, ki se member group li. Donk, e nenpòt moun pa kapab vwayaje avèk timoun sa tou. Se swa se manman l, oubyen papa l, oubyen yon gadyen. Manman an avèk papa a oubyen yon gadyen. E gadyen an, l ap bezwen genyen de papye E papye sa yo, fòk yo sètifye e ke paran timoun sa a, li bay aksè pou gadyen sa a kapab vwayaje ansanm avèk li, kòm anpil moun yo ta pale de adopsyon, men sa ki diferan. Donk, paran timoun sa a, l ap bay gadyen an yon sètèn aksè ki pou di ke moun sa a, li responsab pou li kapab vwayaje ansanm avèk timoun sa a. Apati de update sa a, n ap fè rezime an pou ou. Tout sponsò ki vle aplike pou yon timoun ki gen pi piti ke 18 an nan pwogram imanitè gouvènman ameriken an, li genyen pou l aplike pou yon lòt moun. Li pa ka aplike pou timoun nan sèlman. Oswa li aplike pou paran timoun sa a, oubyen li aplike pou yon gadyen, moun ki genyen papye, ki genyen de dokiman ki di ke li responsab timoun sa a. E lè ke moun sa yo yo apwouve, timoun nan, li pa ka gen pwòp kont USCIS li pou li al ranpli case li e pou li al mande travel authorization li sou CBP One. Tout sa a, l ap fèt sou menm kont avèk gadyen an oubyen menm kont avèk paran an, men y ap enskri l nan member group la. Sinon, l ap ba ou mesaj sa a ki ap di w ke timoun nan pa kapab genyen kont pa li. Donk, se sou member group la pou ke yo kapab enskri timoun sa a. Sinon, ou riske pa jwenn travel authorization pou vwayaje avèk timoun sa a. Nou konnen, anpil manman, anpil papa, nou pa ta renmen vwayaje kite timoun nou ann Ayiti, pandansetan ke te gen posiblite pou nou ale ansanm avèk li. Nou pote mesaj sa pou ou, nou pote enfòmasyon sa pou ou, nou pote update sa a ki fèt ni bò kote USCIS, ni bò kote CBP One sou pwogram imanitè gouvènman ameriken an. Pataje enfòmasyon sa a ak yon moun ou konnen ki ap bezwen ni. Pataje l tout kote ou gen aksè pou fè sa. Pa bliye, nou di w, se echanj ke nou fè ansanm avèk ou. Nou pote enfòmasyon pou ou, w ap ba nou like. Mèsi paske w t ap gade videyo sa a. Mèsi paske w gentan kite like pa w la. Ou gentan kite kòmantè. Ou pataje videyo sa a. Mèsi. N ap toujou kenbe w enfòme, toujou gade nan deskripsyon videyo nou yo sou YouTube, w ap kapab jwenn kontak nou pou kominike ansanm avèk nou. Tout moun k ap swiv chanèl sa a, tout moun k ap swiv paj sa a sou Facebook, nou ankouraje w ale al abòne ak chanèl YouTube lan, aktive ti klòch notifikasyon an. Nou toujou mete lyen chanèl YouTube la pou ou, pou w kapab al abòne avèk chanèl YouTube la pou w sipòte paj sa a nan fason pa w. Mèsi, n ap kwaze nan pwochèn videyo.